Bonjou, bonswa, zanmi mwen yo, non mwen se Woody. Jodi a nou ap prepare yon bon mayi moulen ak aransò. Gen moun ki rele li mayi moulen fri oubyen mayi mouli fri. Pou prepare resèt sa, pran ti resèt sa, ou bezwen mayi moulen, tomat koupe an ti mòso, aransò desale, lwil, epis ayisyen, yon piman pike, epi lay. Pat tomat, kalalou oubyen mwen rele l gonbo tou, fwomaj an krèm, men ou kapab itilize bè. Pou prepare kalalou a, koupe pwent ke li epi koupe tèt la. Tranche l an 4 mòso oubyen 2 mòso, sa depan de gwosè kalalou a. Epi eminse l. Pa koupe li twò fen pou li pa fri twò rapid. Aprè ou fini, ajoute lwil nan yon chodyè cho epi ajoute kalalou a e kite l fri jiskaske li gen yon koulè ki byen dore. Ajoute aransò ke ou te desale a, kite l fri pou 2 a 3 minit. Aprè ou fini, ajoute pat tomat la nan chodyè a ak yon ti gout dlo pou kapab delye l. Ti dlo sa w ajoute a pèmèt pat tomat la fonn pi rapid e li bay manje a yon pi bon gou. Ou kapab ajoute yon lòt ti gout dlo pezape pou pat tomat la ka byen fonn. Nou rele sa nan peyi nou swe pat tomat la. Sa pèmèt li bay manje a yon bon koulè e li ba l yon bon gou tou. Lè pat Epi ajoute tomat la, melanje l byen. Lage yon ti dlo ladan l, kouvri l e kite l kuit pou apeprè 5 minit. Li trè enpòtan pou gade melanj lan pou l pa brile. Lè ou fini, dekouvri l, brase l, gade, gade jan sa bèl. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou pa kite l brile. Si l brile, li bay manje a yon move gou. Ajoute epis la ak lay la. Melanje melanj lan byen e kite l kuit pou apeprè 2 minit. Lè li fin kuit, ajoute dlo oubyen bouyon poul. Nan peyi nou, Ayiti, nou renmen itilize Maggi, men mwen menm, mwen plis renmen itilize yon bouyon poul ki natirèl. Ajoute sèl pou ba l yon bon ti gou ak piman. Etan l ap bouyi a, lave mayi moulen an 2 a 3 fwa pou retire pay ki ladan l nan. Pay yo vrèman difisil pou dijere e yon moun ki konn manje bon mayi moulen ka distenge yon mayi moulen ki byen lave ak youn. Lè ou fini, ajoute mayi moulen an nan chodyè a, nan dlo k ap bouyi a, epi kòmanse brase l menm kote a. Si ou pa brase mayi moulen an rapid, li pral vin fòme yon seri de boul. E lè boul sa yo vin fòme, gade nan kiyè a, wè jan boul yo fòme, li vrèman difisil pou kraze l. Kon mayi moulen an fin pran byen, redwi dife a a mwayen. Pou melanj lan pa gaye oubyen sal recho w, li kapab menm brile po w e ou pa ta renmen sa fèt. Alò li vrèman enpòtan pou redwi dife a a mwayen. Lè ou fini, kouvri l pou dlo a ka seche oubyen evapore. Dekouvri chodyè a epi brase l pou wè si l pa kole anba. Retire piman an si ou pa ta renmen pou mayi moulen an pike, epi kòmanse bat mayi moulen an. Nou menm Ayisyen, nou renmen bat mayi moulen an paske nou kwè ke nou fè melanj lan byen lakòl, byen, byen kole. Lè ou fini, kouvri l ak yon papye aliminyòm oubyen papye plastik si kouvèti chodyè a gen tou ladan l. Si li pa gen tou, jis kouvri l konsa, epi kite l kuit pou apeprè 10 a 15 minit. Lè l fin kuit, ou kapab ajoute bè a oubyen fwomaj la, melanje l epi mayi moulen sa ak kèlke tranch zaboka. E si w renmen resèt sa, pa bliye. kite yon kòmantè oubyen pataje videyo sa. Zanmi mwen yo, pa bliye abòne sou chèn nan paske li vrèman enpòtan, mwen bezwen sipò nou pou mwen kapab pwomote kilti peyi nou, bon manje ayisyen. Alò mwen bezwen sipò nou. Dabò mwen fè tout sa ki posib pou mwen pale kreyòl peyi Dayiti a jan l ekri a, nou pa pale kreyòl fransize. Men si mwen fè yon erè tou, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen oubyen ekri mwen yon de liy pou fè m konnen ke men tèl kote m fè erè, sa pa pwoblèm, san nou menm mwen pa kapab fè travay sa. Mèsi anpil, men sonje! Ak men, anpil chay pa lou.